Hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E pou mwen menm, mwen anfòm. Mwen dòmi, mwen leve e jiska mentenan mwen gen souf de vi an. M ap di Bondye mèsi pou sa e m espere ke ou menm ki potko di Bondye mèsi pandan w leve maten an, fè sa kounye a, di Bondye mèsi. Li pwoteje fanmi w, li pwoteje pitit ou, li pwoteje mari w, li pwoteje anviwònman w. Mes amours, toujou rete fèm malgre jan nou wè le monde boulvèse a, toujou fè Bondye konfyans, toujou rete pozitif. Dakò guys? Jodi a m vin avèk yon videyo pou nou, m vin pale nou de relasyon, relasyon pa m, relasyon pa w, relasyon tout moun. Dakò guys? Jodi a, poukisa espesyalman medam yo e mesye yo, poukisa nou nan relasyon? Kesyon m pou nou. Èske nou nan yon relasyon paske nou wè nou sèl? Èske nou nan yon relasyon paske nou wè laj ap rive sou tèt nou, nou jis bezwen yon relasyon? Oubyen èske nou nan yon relasyon paske a moun nou nan relasyon an, nou santi ke nou alèz avè l, nou renmen l, nou erez a de? Dakò guys? Paske m konnen nan yon relasyon, pou gen plizyè bagay, pou gen fiti, fòk dabò nou alèz a de. Si w nan yon relasyon avèk yon moun, ou nan yon relasyon avèk yon fi, yon gason, ou pa alèz, ou pa erez avè l a de, dabò, m pa wè kòman ke nou pral fè pitit, kòman ke nou pral marye, kòman ke nou pral gen yon fiti ansanm. Kidonk, mwen gen anpil moun ki nan relasyon, yo di, ah, jis m ret a entèl, paske laj ap rive sou tèt mwen, oubyen yo di konsa, ah, jis mwen rete a entèl, paske paran m ap pale, m jis bezwen yon moun, non. Ou dwe te wè tèt ou dabò. Ou pa la pou fè pyès moun plezi. Dayè, ou sipoze fè tèt ou plezi dabò. Ou nan yon relasyon avèk yon moun, sa k fè w nan relasyon avèk moun sa a, se paske w renmen l, se paske w alèz, se paske w santi moun sa a renmen w tou e nou erez a de. Dakò, guys? Epi, gen anpil moun ki nan yon relasyon ki toujou jwenn soufrans, ki toujou ap soufri, oubyen ki pa gen, yo toujou ap di yo pa gen chans. Non, jodi a m vle nou retire afè pa gen chans sa la nan tèt nou, nan lanmou. Ok? Pa gen moun ki pa gen chans. Tout moun fèt avèk chans yo. Chak moun nan vi an gon moun ki pou yo. Ou pa konn tande ti pwovèb sa, guys? Chak pen gen fwomaj yo. Kidonk, jodi an ou ka nan relasyon avèk yon moun, ou wè sa pa ka mache, guys. Se pa paske ou pa gen chans. Se paske moun sa poko moun pa w la. Bondye jis fè w pase pa wout sa. Bondye mete moun sa sou wout ou jis pou aprann lakay li. Ok, guys? Pou aprann lakay li. E se lakay moun sa w ap aprann demen si Dye vle lè w vin jwenn moun pa w la, guys, pou ka konn kijan pou sèvi avè l, pou ka konn kijan pou trete l, pou ka konn ki erè ou pa dwe fè. Jodi an, mwen jis vle fè nou konnen, ou menm ki gen yon tip de gason oubyen yon tip de fi ke w renmen, pran yon kaye, note sa jodi an. Si ou gen 3 bagay ou renmen e ou bezwen kay yon gason oubyen yon fi, depi ke ou rankontre ansanm avèk gason an, ou wè depi an debi de relasyon oubyen konvèsasyon, ou wè 3 bagay sa yo, remak sa yo, ou pa ka jwenn yo, oubyen ou pa jwenn yo, pa envesti w pou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Sinon, pi devan ou pral soufri. E pi devan lè w soufri, ou pral di, oh, m pa gen chans, oh, entèl pa t renmen m nan. Se pa fòt ni fi a ni gason an. Ok, guys? Paske gen moun se manipilatè, manipilatris yo ye. Gen moun ki vin nan vi w, li pa vin nan vi w pou l ret avè w. Li pa vin nan vi w kòmsi avèk yon objektif ke li renmen w, ou pral madanm li oubyen ou pral mari l demen si Dye vle. Non, guys. Li vin nan vi w, opsyon l se fè w damou l, epi pou l vire do l pou li ale. Si nou wè m yon ti jan bagay, se paske li fè fredi anpil, guys. Kidonk, guys, se toujou konn ki jan de moun w ap frekante, e avan ou envesti w nan yon relasyon, chèche konn ki jan de moun moun nan ye. Dakò, guys? Chèche konn ki jan de moun moun nan ye. Ou sipoze chèche konn ki jan de moun moun nan ye avan ke ou fè plan fiti w ansanm avè l. E pa bliye, guys, pou w fè plan fiti w avèk yon moun, fòk ou alèz a moun nan a de. Fòk nou erez nan relasyon sa a de. Si nou pa alèz a de, kòman ke nou pral fè pitit? Kòman fè pral gon pitit nan mitan nou? Non, nou p ap alèz. Dayè nou te deja pa t alèz a de, nou pral fè pitit, nou pral marye, 2, 3 jou apre.